M t ap chèche anlè epi m jwenn li atè. E m t ap fè fèzè sou ou. Mwen mande kòman, apre tout pale anpil ki te genyen, kòman sa rive ke jounen jodi a nou konekte e m ap gade koneksyon li natirèl. Kòman nou refè l ankò? Nou rechofe l, nou reba yo l menm jan. Tande, koneksyon an pa t janm disparèt non. E m di l talè a, m di l ke nou mèt te gen ti tout sa k genyen, le moman ke nou pale, nou wè youn nan studio, se kòmsi pa t gen anyen non menn. Se kòmsi, e m pa menm, m si ke si l di w istwa l, l ap menm istwa ke m ap di w la. Ou konprann? Si gon pawòl ou ta anvi di Richard ke w pa t di nan mikwo piblikman, pa ri Ruth, ayayay, pa ri Ruth. Si w ta di yon bagay ou ta anvi di, ou renmen sa, right? Ou ta renmen di. First of all, m ap di mèsi pou tout sa l fè anndan mizik ayisyèn nan. Jodi an, Richard se yon gwo referans.